Nan Sòm 30, à la gloire de Dieu. Sòm 30. Sòm 30. M pa gen anyen pou m fè ankò, m gen batay la deja. Sòm 30. Je t'exalte, ô Éternel, car tu m'as relevé. Tu n'as pas voulu que mes ennemis se réjouissent à mon sujet. Éternel mon Dieu, j'ai crié à toi et tu m'as guéri. Éternel, tu as fait remonter mon âme du séjour des morts. Tu m'as fait revivre loin de ceux qui descendent dans la fosse. Chantez à l'Éternel, vous qui l'aimez. Célébrez par vos louanges sa sainteté. Car sa colère dure un instant, mais sa grâce toute la vie. Le soir arrivent les pleurs et le matin l'allégresse. Je disais dans ma sécurité, je ne chancellerai jamais. Éternel, par ta grâce, tu avais affermi ma montagne. Tu cachas ta face et je fus troublé. Éternel, j'ai crié à toi. J'ai imploré l'Éternel. Que gagnes-tu à verser mon sang, à me faire descendre dans la fosse? La poussière a-t-elle pour toi des louanges? Raconte-t-elle ta fidélité? Écoute, Éternel, aie pitié de moi. Éternel, secours-moi. Tu as changé mes lamentations en allégresse. Et tu m'as ceint de joie, afin que mon cœur te chante et ne soit pas muet. Éternel mon Dieu, je te louerai toujours. Parole du Seigneur. Ah, nou gen David isi ki ekri yon sòm, se enpòtan. E gon pakèt melanj. E nan sòm sa, David pral dekri yon sik de vi ki akonpaye de pèn e de jwa. E se konsa lavi a ye. Sik lavi a gen jwa, l gen pèn. Se pa sa? E pa gon moun la k gen jwa tout tan. E gen de moun sèl lajwa l gen, se lajwa di sali. Men moun jwa l se paske l sove, se pa sa? E gen de moun tout sa k pou ta fè jwa w pa fè jwa w. Fanmi w pa fè jwa w. Pitit ou pa fè jwa w. Travay ou pa fè jwa w. Sitiyasyon w ap viv pa fè jwa w. Men la parole de Dieu fè jwa w. Donk, David ap prezante yon stil de melanj ki pral kondwi l pou louwe Bondye atravè lapriyè. E maten an m vle ankouraje w nan yon ti tan n ap pase la. E moun ki abitye louwe, nou kontinye louwe. Moun ki pa janm louwe, fè eksperyans louwanj. E moun ki te kòmanse louwe, pwoblèm fè pa louwe ankò, rele sou kò pou kontinye louwe Bondye. Paske nan louwanj gen bagay. Nan louwanj gen gras. E lè m gad nan vèsè 2 a, David pral pran angajman pou louwe Bondye. Li di, je t'exalte, ô Éternel. Se kòmsi li pran angajman. Ou konn louwe Bondye se yon angajman. Se yon desizyon, e pa sa? Se yon detèminasyon. M pran m ap pou m di mwen di ke m ap louwe Bondye. E li va di nan Sòm 34 pi lwen, je bénirai. Ki sa, hein? E sa louwanj ki sa, hein? Donk se yon konviksyon, se yon sove li fè. Li di, m ap beni Bondye tout tan. Epi louwanj Bondye ap toujou nan bouch mwen. An tout tan, swa nan bon tan, swa nan move tan. E gen moun ki la, se nan move tan l chita. Men Bondye mande maten pou louwe Bondye. Ke Bondye beni w maten. Legliz, tande byen. David pran angajman pou l louwe Bondye. E si w ap gade atravè sa l ap di la yo, li pa t gen yon vi ki te fasil a 100%. Men louwe Bondye se yon angajman. Louwe Bondye se yon detèminasyon, se yon desizyon m pran. E louwe Bondye e pa lè m ap danse. Louwe Bondye lè m ap di sa ki byen de Dye. Nou konprann? Pafwa w konn ap danse, w p ap louwe. Ou konn ap chante, ou p ap louwe. Ok. Sa w ap di nan chan yo pa louwanj. Gen de chan se plenyen li ye. Tout moun sou pa distrè, non? Men louwe Bondye, se di sa ki byen de Dye. Se di sa w santi Bondye ye atravè eksperyans ke mwen la, hein, ke w fè ak Bondye. Ou ka nan yon sitiyasyon kounye a ki pa vle w louwe. Men lè w gade yè, ou oblije louwe. Konbyen moun la kay mwen la, hein? Konbyen moun maten ki santi ou oblije louwe maten, hein? M ta renmen w gade yon moun di l ou oblije louwe. Ou oblije louwe. Paske si w pa louwe ankò, sa k ap louwe pou a? E lè chak moun vin la, yo louwe pou tèt yo, an fonksyon de sa yo konnen Bondye ye. E maten m ta vle chak moun ki la, chache yon rezon pou louwe Bondye. Chache yon rezon pou w wè si w p ap jwenn yon rezon. Paske gen moun ki mennen yon vi de plenyen. Ke Bondye beni w. Gen moun ki pi fò nan plenyen. Gen moun ki fò nan plenyen. Gen moun li sot Ayiti ak tout lespri plenyen an. Li vin nan gran peyi moun yo ak menm lespri plenyen an. Amèn, amèn. Se kòmsi gen moun, vi l se yon vi de plenyen. E legliz pa gen yon moun ki pa gen yon rezon pou l louwe Bondye. Lè w panse se ou ki gen plis pwoblèm, lè w gade gen yon ki gen plis traka pase w. Traka pase w. Jodi a, ou leve w mache. Ou, malgre sa ou tris. Epi gen moun ki kouche yon kote, k ap adore. Èske nou la, hein? Ou ka kouche yon kote ou tris. Epi gen yon lòt kalite, se lan mòg li ye. Donk, m vle maten an konnen ke ou menm ki vin la ak bwat tristès ou a, gade pou wè si w gen yon rezon pou tris konsa. Ke Bondye beni w maten. Ou menm ki gen yon bagay devan w kè se kòmsi pou ou menm, sa w genyen an se la fin du monde. Sa w genyen an e pa la fin du monde. Gen anpil lòt ki pase ladan l deja. Epi Bondye mete yo deyò. Ke Bondye beni w maten. Ok, gen de moun vi l se yon plenyen, se kòmsi pou li menm, Bondye pa fè anyen. Anyen. Li plenyen tout bagay. Gen de moun menm, ou wè plenyen make nan figi l. Gen moun la, ou wè plenyen anndan kay li. Ou wè plenyen nan fason l mache. Ou wè plenyen nan souri l. Se kòmsi moun nan pa gen yon ti kal lajwa. Li pa gen yon ti kal rekonesans pou l ta di ke si Seyè a pa t kanpe pou mwen, kòman sa ta ye? Ke moun nan pa gen yon ti kal rekonesans. Moun nan pa gen yon ti kal souvni. Maten gen moun la ki tris. M ta vle maten an, ou gade yon souvni de votre passé. Pou wè maten an, si w pa gen yon rezon pou louwe Dye. Lè moun ap louwe Bondye, se kòmsi w abandone w a Dye. Se kòmsi m di Bondye, ou pi gwo pase pwoblèm ki devan m nan. Gen moun la, hein? Ou pi gwo pase tèt chaje ki devan m nan. Se kòmsi ou pral eksprime lanmou pou Bondye. E san ke w p ap tann anyen an retou. E Bondye se moman sa l ap tann menm lakay nou. Swa atravè soufrans, swa atravè eprèv. Epi pou kanpe, pou ap ankouraje moun. Amèn. De Bondye sa. Se sa yo rele vrè louwanj la. Vrè louwanj la, se lè m gen menm pwoblèm ak sè a. Epi lè sè a vin kote mwen, epi m ap pale l de Bondye. M ap di, ah, Bondye pa konn lage moun non. Men vrè louwanj la wi. Lè gon moun ki rele m, ki panse m pral plenyen avè l, m pral plenyen avè l de pitit, de fwaye, de travay, de finans. Epi lè l rele mwen, epi l gade jan m konn m di, ah, mwen menm sèl bagay m ap di w, ma sè, sa m wè w ye la, li pa anyen ke Bondye pa ka fè. Epi malgre m gen menm pwoblèm ak moun nan wi, men epi m kanpe m di konsa, sa w ye a pa anyen ke Bondye pa ka fè. Donk, Bondye bezwen dèzòm maten e dè fanm ki gon odasite. Amen. Tu as la foi. Pou pa janm kite moun wè chagren. Se ke moun wè, pou pa kite moun wè feblès ou. Amen. Pa kite wè moun lè w pa kapab. Ah, kisa ke la? Pa kite moun wè lè w pa dòmi lèswa. Pa kite moun wè lè ça ne va pas. Se sa yo rele vrè louwanj la. Sa vle di ke m ap pale byen de Bondye menm lè lavi m an danje. Alelouya. M ap pale byen de Bondye menm lè timoun ap ban m traka. Se pa pou pitit m te konvèti. M te konvèti pou m te gen lavi etènèl. Amèn. M ap pale de byen Bondye menm lè chagren vle anvayi m. Sèl sa m konnen, à l'instar de Job, Jòb pèdi byen l, pèdi pitit, pèdi fanmi, Jòb malad. Jòb pral kanpe devan lè twa zanmi. Li va di, je sais, alelouya, que mon Rédempteur. Konbyen moun ki kwè sa maten la, hein? Konbyen moun ki kwè maten la, hein? Que votre Rédempteur est vivant. Malgre jan lavi ap chakote w, malgre doulè, malgre moun ki leve kont ou, malgre menas, malgre ou pa gen kòb, je sais. Kote moun je sais m yo la, hein? Kote moun je sais m yo la, hein? Je sais. Di avè m, je sais. Je sais que mon Rédempteur est vivant. Depi Bondye vivan, bagay la pa ka rete konsa. Depi Bondye vivan, li konn chanje dèy. Il change l'hiver en été. L'automne en un nouveau printemps. Hein? Gen de fwa nou fokis plis sou pwoblèm nan olye ke nou louwe Bondye. Louwe Bondye pa di, e pa lè w ap danse. Se lè w ap fè bon rezònman sou Bondye. Ou di, mesye, gade, gade jan Bondye gran. Louwanj lan, wi. Apa Bondye kite m vivan toujou. Pa gen moun sa la. Apa Bondye pase avè m vre. Apa Bondye fè m gras toujou. Apa Bondye kenbe m. M pa gen moun lakay li. Sa Labib konn ap di a, apa se vre. Apa m rantre la, m soti. Gade, apa se mwen sèlman nan fanmi m ki diferan. Apa m diferan frè m nan. Apa m diferan sè m nan. Apa tout fanmi an kansè manje yo. Apa mwen jiska mentnan. Bondye kenbe m. Gade m pa nan gwo travay. Moun pa janm konn afè m. Pa gen moun sa la. Gade m pa nan gwo travay. Ti sa m ap fè avè m ka ban m manje. Epi moun pa konn afè m. Moun ap mande m prete gwo kòb. Sa se Bondye k fè sa. Leve men w di sa se Bondye. Ah! E sa rele louwanj lan wi. Louwanj vle di ke m pa gen tan pou m plenyen traka. M pa gen tan pou m plenyen pwoblèm. Lè pwoblèm vini, m konbat li ak bon pawòl sou Bondye. Alelouya! Oh, alelouya! Lè lespri negatif rantre, mwen konbat li ak lespri pozitif. Lè m santi dyab ap soulve m pou m ta wè eta m, epi m reponn dyab, yè m te pi mal. Alelouya! Èske gen moun avèk mwen la? Se gen defwa dyab ranje kò l, li soulve w kont Bondye, li fè w wè eta, li fè w wè w pa reyisi, li fè w wè timoun yo pa bon, li fè w wè w se fatra. Men m ta vle maten an reponn dyab ak yon pawòl de louwanj, di l se pa t la m te ye, se Bondye k mete m la. Si Bondye mete m la, gen bagay li ka fè, li konn repare, alelouya, li konn restore. Tande byen. Maten an m bezwen moun k ap louwe. Ke moun ki vle louwe maten an. Ki vle louwe. Ke lè w ap louwe kòmsi, ou wè lè w ap louwe, ou sot nan negativite. Ou pa gade sa k anfas la. Ou gade sa w espere a. Ke Bondye beni w. De nèg nan prizon, chenn nan pye, chenn nan men. Epi yo ranje kò yo, se louwe y ap louwe. Oh, alelouya! Leve men w di alelouya. Amen. Kòman w konprann sa? M vle w konnen sa maten an. Gon pwojè k bloke maten an. Pou l debloke, se glwa pou w bay. Amen. Konbyen moun la? Gon bagay w ap antreprann ki mare. Se dyab la k mare l. Degaje w, reponn dyab la dans la louange. Fè la, alelouya. Ou wè lè w ap louwe Bondye, se di m di dyab m pa pè w. Se di m di maladi m pa pè w. Sa w vin fè w pa ka fè l. Paske Bondye m nan pi fò. Ou p ap detwi pitit mwen an. Ou Ou p ap fini ak ras mwen. Y ap konvèti, y ap sot nan dwòg, y ap kite lesbyèn. Se di w di Bondye sa. Lavi m p ap fini konsa. Alelouya! Tande byen. De nèg nan yon sitiyasyon konsa. Fè legliz. Ou konnen lavi a, gen sitiyasyon ki vin devan w menm, se bouch ou li vin fèmen. Se bouch ou li fèmen. Ou wè tout sa k gen la a, se bouch ou dyab la bezwen fèmen. Pou konbat dyab la, se pou simonte mal la. Oh, alelouya. Se gen bagay ki vini pou fè w pale anpil. Chanje sa w pral di a an byen. Alelouya. Chanje curse la. Chanje lespri negatif la. Ayita mwen timoun sa l pap janm chanje. Rantre pawòl sa. Se pou di si Bondye chanje m la chanje. Èske legliz la avèk mwen la? Se sa yo rele lou. Konbyen moun la ki vle ba Bondye glwa maten la? Se pa pou di mesye, eta m wè klas sa, m genlè pap janm pase l. Pa di pawòl konsa. Se pou di ke se Bondye ki bay konesans, Bondye ap fè m pase kanmenm. Se sa pou di. E pou di konsa, e jan m wè kredi m ye la, m pa lan gwo travay, kijan m pral achte kay? Se pa kredi k achte kay, se pa gwo travay k achte kay. Sa konte tou wi, men lè Bondye sou fè mirak, li bay kay san kredi. Alelouya! Lè Bondye sou fè mirak, li bay kay san gwo income. Car quand L'éternel approuve la voie d'un homme, il dispose kisa, hein, favorablement à son égard. Pa gade sa w ye a. Bondye ka sèvi a nenpòt move tan pou l chanje l an bon tan. Sa k ta di sa, Donald Trump Bondye pral sèvi pou akonpli pwofesi. Oh, alelouya! Oh, jan nou pa t vle wè Donald Trump, epi l te nan plan Bondye. Alelouya! Jan nou t ap pale l mal, epi l te nan plan Bondye. M pa fè reklam pou li, men sa l fè 14 me a montre m ke l nan plan Bondye. Li kanpe ak gwo ponyèt li, li di, Désormais Jérusalem, c'est la capitale d'Israël. Paske se la Jezi pral desann avè la. Jezi fè plas la. Jezi pase pa yon nèg ke latè pa vle wè. Amèn! Li pase pa yon nèg latè pa vle wè. Latè ap pale mal. Epi se nèg sa ki akonpli aprè 70 an. Yon pwofesi ki di ke m prèske al lakay mwen. Oh. E se sèl li ki te ka fè l. Fòk se yon moun tèt cho konsa. Fòk se yon moun ki pa t politisyen, ki di tout sa l panse, ki fè tout sa l vle fè. Nèg la menm di li ka bay tèt li gras si l antrave. Legliz de Dye, m vle w pran move tan an kòm yon sijè pou w pale byen de Bondye. Konbyen moun ki avèk mwen la a? Ba yon moun lamen, di pale byen de Bondye. Ba yon moun lamen, di sa mwen. Pale byen de Bondye. Ou twò negatif, ou twò pesimis, amèn. Pale byen de Bondye. Se pa la w te ye, se pa konsa w te ye. Se Bondye ki fè sa w konnen w konnen an. Sa k pa t vle fèt la. Kote moun nan? Kote moun nan? Sa yo pa t vle fèt la, sa yo te kwè k p ap janm fèt la, sa yo t ap batay pou l pa t fèt la, sa yo te bloke, yo fè tripotaj, yo fè reyinyon, yo fè zen, yo voye tèks, yo pran WhatsApp, yo pa t vle l fèt, men Bondye fè l. Dye kapab fè l ankò. Amèn. M vle maten an, ou menm k abitye louwe, ki pou ou. Pa fè bak. Ke moun ki dakò la, m p ap fè bak nan lwanj lan. Gade yon moun di m p ap fè bak nan lwanj lan. Pa fè bak, pa fè bak. Menm lè w dòmi a dlo nan je w, lè w leve, leve ak odas. Di Bondye m nan gran. Di Bondye m nan fidèl. E pou w di sa fò, sonje sa l te fè. Sonje pase w. Sonje anfans ou. Sonje katye w. Sonje pwoblèm nan. Sonje jan w te antre isi. Di Bondye m nan gran. Gran. Li gran. M di Bondye m nan gran. Oh, alelouya. M di Bondye m nan gran maten an. Ah, m genlè pa gen pèsòn la kouman. Men mwen, m di Bondye m nan gran maten an. Gon bagay m sonje Bondye maten an. Alelouya. Genlè e sèl mwen k sonje. Gon bagay m sonje Bondye fè nan lavi mwen. Maten m deklare Bondye m nan gran. M pa konn si gen moun la maten an. Gon kote m soti Bondye mete m la. Alelouya. Gon bagay ki te dwe pi mal ki rive. Amèn. M di Bondye m nan gran. Men moun la, Bondye m nan gran. M di Bondye m nan gran. Ah, m ta renmen yon moun la, yon moun ki nan yon tèt chaje, ede m di Bondye m nan gran. Amèn. M ta renmen yon moun la ki pa kapab, ke dyab la bay menas, alelouya. Deklare Bondye m nan gran. Yon moun dyab la fè w wè eta w, dyab la nan kò w kote w vire l nan kò w. Oh, ou pa pèdi batay la. On a gagné la bataille. Selebre Bondye. Louwe. Egzalte l. Li gran. Li gran. Oh! Labib pral di m nan Jak 4, vèsè 8, Approchez-vous de Dieu, et il s'approchera de vous. Sa vle di ke m konprann byen, youn nan mwayen m ka apwoche de Bondye nan louwanj. Youn nan mwayen m ka apwoche de Dieu nan louwanj. Sa ke lè w vin legliz, moun ap chante, ouvè bouch ou, chante. Chante. Gen viktwa nan chante. Alelouya. Lè w chante, w bliye pwoblèm. Epi m fokis sou Dye. Gen moun maten an pwoblèm distrè. Bondye ap pale avè w maten an. Gen moun maten an pwoblèm distrè. Bondye voye di w maten an, pa kite pwoblèm distrè w. Kite fokis ou sou Bondye. Oh, alelouya. Oh, si Pòl ak Silas pa t kite fokis yo sou Bondye, yo te ka pa soti nan prizon an. Ke Bondye beni w. Kite fokis ou sou Bondye. Retire je w sou jan timoun yo ap viv la. Se Bondye k bay pitit, Bondye a chanje pitit. Amèn. Amèn. Alelouya. Retire zye w sou finans ou. À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Retire je w sou travay la. Ka Bondye ka beni moun san travay. Tande byen, tande byen. Pa kite anyen. De nèg yo nan prizon epi yo pa wè sa pou yo fè, se louwe yo pran louwe, yo pran danse. Lè y ap danse nan sitiyasyon sa, te legliz. Gon sitiyasyon ou danse, oh, fò w gen anpil odas. Gon sitiyasyon ou chante. W ap chante grande fidélité, oh Dieu mon Père. Epi w dòmi nan tèt chaje yè swa. Fwaye w tèt anba. Amen. Ouh. Gon sikonstans ou ye pou w ap chante. Oh, si l'ombre de la nuit vient obscurcir ma route, mon Dieu en qui je crois, aïe, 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 est mon ferme soutien. Si l'orage, mon père, éveille quelques doutes, il me tient dans sa main. Kote moun Bondye kenbe la, wi? Je ne crains rien. Se sa dyab la pa vle a. Pou w ap di, c'est dans sa main. Ke Bondye beni w. Pandan dlo nan zye, amèn. Pou w ap di, c'est dans sa main. Pandan lavi ap kale. Pou w ap, kote moun dans sa main la, hein? Pou w ap di, c'est dans sa main que Dieu, alléluia. Pandan ke maladi a vle fini avè w, chak jou ka doktè, chak jou ap bwè grenn, pou w ap di, c'est dans sa main que Dieu me tient. Il m'aime. Ay, ay, oh, alléluia. Koko, il m'aime. Mwen di, il m'aime. Men dyab la tande maten an. Jésus m'aime. On a dit, tu m'aimes, oh Jésus. Tu me tiens dans ton cœur et que je suis heureux de t'avoir. Alléluia. Jésus m'aime. Il m'aime. Se bagay sa Bondye ap tann lan, wi. Yon louwanj ki soti ak rasin. Ki soti nan kè. E cheri, se mouri ou pral mouri. Ou pèdi pitit. Ou pèdi byen. Ou gen maleng sou kò w. Joure Bondye. Bondye, Bondye. Ah, chérie, tu parles en insensé. Se sa Bondye bezwen, wi. Gon bagay Bondye pral fè, se yon mo de louwanj. Li vle w bay. Ke Bondye beni w. Oh, amen. M santi m ap pale ak moun la, hein. Gon sitiyasyon ou ye ki difisil. Gon sèl mwayen Bondye ap tann pou sot ladan l. Glorifier le nom de Dieu. Èske gen moun ki avèk mwen la, mwen menm nan? Se sa Bondye vle. Se nan sa w ye a, dyab la gon sèl bagay l ap tann pou di alò vye Bondye, yon Bondye k konn bay, ki pa konn separe, yon Bondye k pa bezwen m ankò. Se sa dyab. Menm lè maten gon moun la gon bagay w ap eseye k bloke. W ap eseye epi moun ap bay tout pawòl. Moun ap vle soulve w kont Bondye. Epi m vle w reponn moun yo. Bondye pa janm lage m yon jou. Amen. M vle w reponn yo. Tout ce que l'Éternel veut, il le fait dans les cieux et sur la terre. M vle w reponn dyab la. Sa Bondye pa fè, se sa l pa vle fè. Tande byen. Maten an m pa konn kisa w ap bay Bondye. Chache yon rezon pou louwe Bondye. Yon rezon David di, Bondye, m ap egzalte w. Ou pa kite ènmi griyen dan. Se gen moun la, hein? Yon rezon nèg la bay. M ap egzalte w, Seyè. Seyè, m ap ba w glwa. Amen. Ou pa kite ènmi griyen dan sou mwen. Alelouya. Lè m di ènmi an, m pa wè moun, m wè baka. Ke Bondye beni w. M wè demon. Menm lè yon moun leve kont ou, se baka antre nan moun. Amen. Gon moun ki tèks mwen avan yè, li voye di m konsa, sa k fè m pa renmen legliz ou a, ou pale de dyab twòp, kite dyab trankil. Ebyen ou pa bezwen vin sa, m pap kite dyab trankil. Amen. Se Bondye m glorifye, men m rekonèt dyab anmède m tou. Labib di m gen pouvwa pou m chase baka, men lè m vin la m chase baka. Amen. M pa glorifye baka, m chase baka ki nan sante yo. Gen moun ki malad, se dyab ki mare sante a. Alelouya. Gen moun ki ta dwe reyisi, se anba dlo yo mare l. M oblije desann pa lafwa anba dlo pou m rache moun sa a. Alelouya! Nan bouch dyab la. M pa fè reklam pou dyab, men m kòmande baka. Tande byen. Gen defwa gen asosyasyon baka demon fè sou do w pou y al griyen dan sou ou. M pa konn si w wè, gon atak dyab te fè. Si atak sa a pase jan dyab te vle l la. Gen moun la, hein? Gen bagay ki rive fò w kriye wi. M vle w konprann sa. Gen bagay ki fè w soufri. Men si atak sa a rantre nan kay la, jan l soti kay ènmi an. Èske gen moun avèk mwen la? Jodi a, e pa sèlman kòd ou t ap gen nan ren w, se ou tou w t ap chache w antere tèt ou tou vivan. Men paske Bondye m nan p ap dòmi, zye l louvri, amèn, l ap veye. Gen moun ki kwè sa maten? Pye m p ap fè, ni cheve m pa. San mèt mwen pa bay kras. Frape men w ba Bondye glwa. Pandan w ap bat men w lan, deklare yon pawòl. Di Bondye l gran. Di Bondye l fidèl. Yon rezon. M vle chache yon rezon. Gade yon moun, di l chache yon rezon. Amèn. Ou menm ki vin la dekouraje. Gade yon moun maten an, di l chache yon rezon. Pou w wè si w pa gen yon rezon maten an pou w eksite pou Bondye. Chache yon, alelouya. Vire kò w ba moun la men. Di l chache yon rezon. Chache yon rezon pou w wè si w pa gen yon rezon. Nan sa w te ye a, nan akizasyon an, jan w te antre isi. Chache yon rezon. Kote moun sa k gen rezon an? Kote moun la k gen rezon an? Kote moun la k gen rezon? M gen yon rezon pou m louwe. Kote moun la k gen rezon la? M gen yon rezon pou m adore. M gen yon rezon. Menm lè w pa wè sa l fè pou mwen, mwen pa ka di konbyen mwen dwe. M gen yon rezon. M gen yon rezon. Oh, m di m gen yon rezon. M gen yon rezon. M gen yon rezon. M gen yon rezon. Di mwen gen yon rezon. Reponn dyab la, m gen yon rezon. M gen yon rezon. Menm lè afè m pa bon, men m gen yon rezon. Menm lè m gen chagren nan kè a, men m gen rezon. Menm lè kay la tounen yon lanfè pou l mache, men, ay, men m gen yon rezon. Menm lè m malad, men m gen rezon. Sa te ka pi mal. Oh, alelouya. Mwen di sa te ka pi mal. Pandan sa, mo sa m vle dyab tande. M fini. M gen yon rezon pou m louwe Bondye. Pa gade sikonstans mwen ye jodi a. M pa ka deside louwe ou pa an fonksyon de sikonstans aktyèl la. Vi m pa sikonstans aktyèl la. Vi m se yon ramase. Ou konprann? Sa w ap travèse jodi a, li Marye, kite w fè.